Timoun, m pote pou nou yon prank la. Yon prank kote yon ti melon Mikachou gen la, m pral sere l. Ay, li, yon moun depi wè l ap manje bagay li, li toujou ap fè lasisin. Mwen, m pral sere ti melon nan la. M pral fè l pale anpil la nèt la. Yon moun depi wè w manyen afè l, li manyen afè l, se zen. Jan w wè l kout lan, Wòtèl, wòtèzèl. Swiv guys. Men melon an. M pral sere l la. M pral fè l chache la. E wè w manyen afè tifi sa. Zen, e l pap ban mwen non. Ti komik sa a toujou ap bay. E timoun, yo tande ti komik la. Ou pap sòti ankò? Non. Ou pa kay tati? Non. Zuzu pa sou sòti. Jan w mache. Jodi a m pa sou pran lari a. Talè m pral kay Ayana, menm ke nou di m sa. A m fè pou ou. Atan. Poko. Kot melon mwen te la? Kot melon an Josh? Ki melon? Mwen di ki melon, ou pa konn ki melon? Kòman ki melon an? Bon yè, depi yè swa m fin a melon m nan kounya. Depi yè swa m fin a melon m nan kounya w ap mande m ki melon. Poukisa? Yè swa m bay chak moun on bout melon. Maten an m wè pa m nan la, anvan m al benyen an m wè l la. Wè, e poutan m pa menm manyen melon menm non. Men telefòn mwen k ap fè zuzu la. Epi kiyès ki manyen melon an Josh? Kiyès ki manyen melon an di e pa ou menm? Ok, ann pale, konbyen fwa ou met on bagay la ou tande e mwen k manyen l? Ki m fè konn lè w manyen pa gen bagay m konn met la epi tou. Epi tou kisa, kòmsi m konn. Rès, rès, Kòman non an? Konbyen rès ji, rès, rès manje epi tou nou bagay. Pa fè m sa, e kòmsi. Yè swa m bay Ama melon, m ba w melon. Sa e nan Ama pou mwen, kot Ama? Moun ki konn manje rès ou Mika, pa fè m sa non. Kòman mwen menm Ama, pa fè m sa. Non konnen gen kèk bagay m pap aksepte nan moun. Ou menm Ama k manje l. Kòman mwen menm Ama k manje l lan? Men ki m fè pa wè l. Maten an m wè l wi. Ok, kòman, ok, ou pa wè afè w, w ap chache l menm. Maten an m wè l la. Kòman mwen menm Ama k manje l la? Pa fè m sa. Ay pa m sòti depi maten la, ou konnen pa m pa renmen manje melon. E mwen menm, w ap vin di m o mwen kote Ama, ou te ban m kenbe l pou ou. M pa kwè Ama t ap manje. Mete Ama nan chanm li menm. Ama, paske m te bay Ama pa l maten an. Ama! Ki pwoblèm ou Mikachou? E pa rele sou mwen Ama. Kote men. M ap jwe afè m vin deranje m oh oh. Sa w genyen? E pa l sispèk, anben avanse pou m di w sa, e pa l. Kòman m sispèk la? Yè swa m pa t ba w bout melon ou menm avèk Josh? Ben wi. Anben kote pa m nan m te mete la maten an anvan m ale benyen m wè melon an. Kot pa w la? Ou manje l? Ki m fè manje l? Alò e ou menm ki manje l? Ki m fè di ou te wè m t ap manje melon Ama? Oh kòman m fè konnen? Ou fin ban m pa m, sa m konn di e pa w? Ama m konnen w ap manje. Kòman w konnen? Ou te wè m ap manje avan? Pa fè m bagay konsa. Fè kisa? M pral fè l pou ou. Ou fè pòz, ou fè pòz ou pa konnen. Ou fè pòz ou pa konnen. Ok, m konn manje avè w. Ou fè pòz ou pa konnen. Wè, wè, lè nou gen afè nou n ap bay diskite antre nou tande mwen m pa manyen afè nou ok. Ay nou menm Pa fè m bagay konsa. M ap jwe playstation mwen tifi a deranje mwen pou bay melon. M t ap manyen melon. Pa fè m bagay konsa ankò. Bagay playstation sa fò plede fèmen ret la ou fè yon televizyon nan chanm, yon tele nan salon, yon tele nan chanm. Ama toujou ap manje afè moun. Kòman m ap manje afè moun? Konbyen fwa m manje konbyen fwa m manje afè w deja? Plizyè fwa m ap swiv ou. M met yon manje la ou gen dwa vin manje rès la. Epi tou nève. E fout chat li an frè. E ou Ay frè. M ta manje rès manje w. Frè m, pa fè m bagay konsa. M pap janm manje rès ou la. Mwen pa manje rès ou. Wap wè pa m ap kite yon rès bagay la m ap manje l. Li pi bon lè w pa manje rès mwen. Li pi bon. Ah men m te konn Men ama e ou k manje melon e pa Josh. Kòman mwen k manje melon? Ou te wè l nan men m? Ou menm ki manje. Èske w te wè l nan men m? Ou menm. Maten an m wè w on jan bay. M santi e ou k manje li paske depi w leve le maten ou pa nan li k manje bay. Ou pap sere. Ou wè depi maten m fèmen nan chanm mwen ap jwe. Ou pi visye la ou pap sere. Kès ki visye a? Zen an melanje. Gade m kache sou moun. Wè pa fè m bagay la. Wè lè pa m vin ap pote plent pou ou tande men. Ou mèt fè pwès fache kriye ou k manje la. Kòman mwen k manje la? Ou menm ki manje. Pa fout nan sa. Mwen nenpòt nenpòt bagay nou gen pè. Ou menm ki manje. Ou menm ki manje. Pa fout nan sa. Pa fè m sa m pa fè w tande. Lè w. Lè w ap manje rès timoun, ay rès bav timoun. M konn manje rès Mika Chou. Melon an dous wi. E poutèt sa l manje l. Melon an bon wi. On bon melon dous dous. Èske m pa t manje pa m nan deja? E sa m di w. Èske m pa t manje pa m deja? A m ta manyen pa w fè. Bon m konnen w poko manje m ta al manje pa w la. Pa fè m bagay konsa ankò. Wè lè pa m n ap pote plent pou ou tande. L ap di ou k manje l wi. Kòman l ap di mwen? Bon l konnen w. Tonton m pa konnen w bay. Li pa konnen w men mwen avè w. M ap tann pa m n ap mande l. Pa fout bagay konsa. Epi nou ap fè bon. Piga e Josh ki manje l al gen lòt. Non pa fin tande sa Mika Chou. Josh ki ka manje bagay w ap Josh, Josh, eh Josh manje li griyen dan nou tout Josh, Josh. Ou te fè wè m pa m gentan pè mwen afè moun nan. An mak, an mak manje. Nou toujou ap di, oh, pye, pye m poudre, m pa chita la, m pa chita la. E li panse, li panse, m ka tire kou sou ou vre, li fè m fache wi. Dyèl, dyèl, wè, wap wè pou lè sa wè, m pa m chita la. Nou toujou ap di pye m poudre, pou lè n ap fè tenten nou yo pou n pa mete m. Wè kòmsi n vin la e sou moun, e ou t konn mete. Mwen m pa renmen jwe bagay sa menm. E alèz m tou alèz avè li menm. Wè, e sa fè mwen m pa konn nan rans a moun tande. M pa renmen bagay sa. Nenpòt bagay nou gen Epi tou, ok, si m te gentan di, si m te gentan di Ayana kwa m ap kite melon an pou li. Lè l fini l pa t ap jwenn li. Lè l fini l pa t ap jwenn li. Bon e nou menm ki manje afè w, bouch ou bon konsa ou visye ou pran pòz met chay sou moun. Fò w kite ti mès sa wi. Ki ti mès? Fò w kite la. M te gen yon mès. Mès visye sa fò w kite. Wè, wè lè m ap jwe. Pa deranje m, lè fini pou tenten sa ankò, lè fini bay manyen afè tifi a non men. Wè lè pa m la m pote plent pou ou tande, pa fè m bagay konsa. E ou k manje la. Pa fè m bagay konsa. Gad m kache sou moun. E de ba nou baz, de ba nou zanmi. Bon nan nan ti manje, wè lè pa nou bay ti koko. Nou tou de manje l ansanm, e pa nou tou de manje l ansanm. Wè, retire de pye devan sou mwen. Wè, wè, wè m pa, m ba nou fè. A tèt sal ou a. Wè lè pa m la. Jan tèt ou ye la w di moun tèt moun sal tou. Men wè w tò. Ann fè tenten mwen menm. Lè n gen afè nou regle l pou kont nou. Pa Lè n gen afè alò ou k manje. Epi fache. Alò ou k manje. Kòman ou k manje la? Wè wè m tou m pa nan sa ankò mi gason m fout pi gran pase w wi oh oh. A m plizyè fwa pou m fè figi w di pou plede. Ou toujou ap fè figi w byen rèd pou plede lè w fè Figi glas. Jodi a e pa li fè l a m konn manje deja. Jodi a e pa ou k fè l? E pa mwen k fè l oh. Men lòt jou yo ou k konn fè l. On lè konsa m konn fè l men jodi a e pa mwen k fè l oh pa konn bagay konsa. Chache, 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 chache moun ki manje afè nou an. Pa fè m sa m pa fè nou tande. Pa fè m sa m pa fè. Pa fè m sa men Gon bagay k ap vin la m ap pran. M ap pran. Gon bagay k ap vin la. Met pwazon ladan yo pwochèn fwa m ap wè si m ap pran. Met pwazon ladan yo. E kwa t ap mouri anvan? Sa k t ap tiye m? Ban mwen afè nou. E pa fè m bagay konsa sou moun. Anmwey! Mwen pa vin la m ap pale gou gou klase w. Bon tonton m konnen w. Oh ki mele wap bat paranm? Ki mele w? M pa di m ap bat li. Hey! Wap bat paranm? M pa di m ap bat li men lè l di sa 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 ki Sa sa ka fè? Ay pa m pa ka fè anyen. Ki mele m. Ki mele m? A m pa ka fè anyen. Konn sa sè m. Konn sa. Ok Ama, toujou manje afè moun. Depi wè m met yon bagay la li parèt manje l an gran jan. Toujou manje. Toujou manje l. Ah e nou t konnen. E nou t konnen! Toujou manje. Alò pou melon ap kriye menm. M pap kriye pou li non paske lè yo ba nou yon bagay, lè yo ba nou yon bagay fò nou kontante nou avèl, fò nou kontante nou avèl. Ou mèt al gade nan, al gade nan poubèl nan, al gade nan, al gade nan sachè poubèl nan pran wap wè rès melon m nan. Pou m al deboure sachè poubèl gade rès melon, m al gade rès melon, po melon. Oblije. Al gade ay mwen menm mwen menm pa mwen renmen melon mwen. Ebyen toujou manje afè moun. M ti krè pou melon. Ama fè figi l rèd. Li k manje l wi. Ti krè pou melon. E mwen pou di w li k manje l. Premye moun ki visye la e li menm. Ah eh fim kap fèt. Fim kap fèt. Tonnè kraze m fim kap fèt wap kriye pou melon wap plenyen. Li vle fè bagay nan tout ak bagay dekabès non depi lèl gen non dekabès la li vle fè dekabès tout kote li manje pal lap manje pa lòt moun li manje pal lap manje pa lòt moun. Ebyen se sak dekabès la dekabès li pran 2 fwa. Epi tou m manke di tifi a gen melon m kit melon pou li lèl vini li pa tap jwenn melon. Ebyen tifi sa renmen melon li konnen la gen jaden melon. Lèl vini li pa tap jwenn melon. Ou gen apèl sèm. Wi alo. Oui. Chez toi? Mikachou. Oh, apa l pale fransè. Oui. Yo, Ama, fèmen televizyon nan chanm nan tande men. Oui, dakò. Wè jwe m ap jwe men l ap di m fèmen televizyon. Men depi, tout nan nwit, tout bagay jwe. Lè bil kouran vin la. Wap peyel. Depi toutoun vin la map pote plent pou nou. Mwen ka pote plent pou kiyès? Eh pa fè wè Pikachu menm sèl sa m te konn al site nonm nan ba wa wap wè. Oh ou fin fè tonton kounya pou l Depi tonton m vin la map pote plent. Depi tonton vin la wap pote plent pou nou. Anben ok. Epi tou, m ap bay manman yon sèl malonèt nan afè. M ap bay manman yon sèl malonèt. Nan manyen afè moun, nan manje rès, nan manje, nan manje rès afè moun. Nan manje rès afè moun. Alò e ou menm ki manje l wi. Kisa? Ou menm? M pa ka kwè nou menm. Bon, m ka ba w la wi. M pa ka kwè nou. Alò a m ap manje. A m ap manje. Santi m ba se si m bat konn la. A alò a rele ankò pou wè. Fè l sèmante. Fè l sèmante. Ama! Ama! Fè l sèmante. Ama vyen. Wè Mikacho, wè se pou bay wè pa bezwen rele m non. Ou vin pale, vini, vini Ama. Vini Ama, vin sèmante, di e pa ou k manje melon. Di e pa ou k manje melon. Al chèche yon bif. Elle va mort! Al chèche yon bif. Di e pa ou. Il va mourir! Bi al chèche yon bif, di sa. Sa m konn nan bib. Di se mwen k pran tou pou tou mouri. Ki an pou m mouri a? Ki an pou m mouri a? Depi yon bagay nou pèdi bò isi a e Ama. Paske mwen afè moun, di w pap mwen afè moun ankò. Di m pa nan e sa, al chèche bib la pou wè kiyès k ap mouri. Wi, di w pap mwen afè moun ankò. Al chèche bib. Di w pap mwen afè moun ankò. Poukisa n ap, ok, ok nou tale, poukisa, pou melon vre n ap fè sa? Ah Mikacho fin manje melon kounya la. Kijan pou m ta fè manje yon melon pou m pa konnen m anben m mouri, m te nan dòmi. Li te twò bon nan bouch ou. Oh oh. Antouka, Kijan pou m ta fè manje yon melon? M ba nou la. Toujou, toujou manje, anben toujou manje afè moun ama. Pa fout ou atè. M ba nou la. Toujou manje afè moun ama. Mikacho! Fout ou atè on peyi. Mikacho men melon an! Wè, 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 men ni, men ni. Mikacho! Sa genyen John, sa genyen. Men melon. Wè, wè, lè fini, wè, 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 apre sa m pral fout el pale pa Men melon! Nenpòt bagay nou pèdi bò isi a. On prank wi! Kòman, wè. Kòman prank la? On prank! Nou renmen fè zen twòp. Pa fè m bagay. Men kenbe, kenbe, kenbe. Non, m pap Timoun! M pran yo! Gade te gen kamera. M pran timoun yo, timoun sa yo renmen fè zen nan kay la twòp. M manje yo, timoun, se jan m di w lan. Ret veye lòt prank k ap vini an. Yo renmen fè zen, depi w wè se zen m ap pot zen pou nou. Oh, oh, prank li ye cheri, prank.